Kèt, jan pòt lan frape la, genlè e Nòlky wi. Se kiyès? Oh, sa k gen la kolòn? Sa k gen la sista? Ah, depi avan antre non baz. Sa k pase menm? Ou konnen koze. Pa janm wè w menm, sa k regle, sa k cho? Se moun ki pou vin lakay ou pa chache yo, moun yo vin lakay ou. Ou konnen m pa renmen mache, lakay mwen m plis baze m baz. Sa k regle menm? Ah, koze. W ap fè pwogrè. Pwogrè ki kote sa? Oblije. Jan m wè frè a la ap di lavi nan Sendomeng difisil la, genlè l fasil pou ou wi kolòn. Ay mwen di w ap ban mwen konsa, m ap fè efò. Ebyen, ann pran yon ti bwason ansanm non nèg. Pa gen pwoblèm non. Di m non e lòt moun yo, sa kòman w ye, sa k regle? M poze m. M jan kote w ye, m wè sa w kite mwen bò isi a. Pa gen anyen non baz, sa k te genyen an, yon ti bwason m te gen la, m ba w enpe ladan l. Ebyen, sa jwenn mwen oblije pran l. Ebyen ba yo. Ebyen ba yo konsa l ye. Pa gen gwo sa ou ba mwen m pran l. Depi m wè w la la, m santi m an jwa, e paske w se yon grenn zanmi enpòtan pou mwen e ki toujou vizite m. Monchè, Alò, ti vizit la men fò m ba ou l souvan paske ou konnen se ou bay mwen lè m gen ti blag pou m bay se avè w m toujou pale bagay sa yo. E malgre sa m vin la menm rete m p ap rete paske m gen yon bagay m pral fè. M gen yon lòt wout mwen pral fè, m ta gentan al fè jodi a la menm e l kòmanse ta. Epi yon vizit doktè ou ban mwen kolòn, sa k pase menm? M p ap tèlman rete non, fò m ta al fè. Fò m oblije ale. Ebyen lage chan an non baz. E pa gen pwoblèm non sista. On lòt lè. Aprè. Ok. Bòn wout. Pa gen pwoblèm non. E ok baz. Si bon grenn zanmi m genyen depi avan m wè l pa vizite m, m sipoze chache kote Nòlky ye paske m pa janm wè Nòlky depi avanyè a menm menm menm. M pòt la pou m pran lari an pou m wè kote Nòlky ye paske m pa wè l depi avanyè. Sa vrèman tris, m santi m sèl paske yon vrè zanmi konsa m pa ka fè chèche kote l ye. Depi avan m pa wè Nòlky, ban m gade pou m wè kibò m wè l. Oh men wi, sa k ap fèt la menm? Baz, gen yon bagay k ap trakase m depi avanyè. Pale avè m, pale avè m, chita, chita, pale avè m monchè. Ou konnen vye grenn zanmi m nan m genyen ki byen avè m anpil la, depi avan m pa janm wè l non. An palan de kiyès menm? Nòlky wi. Nòlky? Wi. Ou pa fè nouvèl monchè. Kòman sa Willy? Ou pa janm fè nouvèl, ou pa gen telefòn, ou pa branche, ou pa konn sa k ap pase nan mond lan? Non, m gen telefòn, m pa konnen anyen, anyen k ap pase. Di m non, sa k tonbe menm, sa k regle? Yon move nouvèl? Chè, m p ap ba w manti, jan l ye a m ap di w li konsa. Nòlky mouri. Kisa w di m Willy? Nòlky mouri depi avanzyè monchè. Ki bò sa? Nòlky mouri, menm kò a m pa kwè yo jwenn. Kèt men nou group grenn zanmi m genyen konsa menm depi avan yè l sot lakay lan la map ple depanse avèk li m pa janm pran nouvèl li l pa janm vini lakay mwen non menn. Monchè ta wè jan bagay yo ye Nòlky mouri menm kò Nòlky m pa kwè yo jwenn. Ay pou m klè avèw. Sak pase? E menm kò li pa jwenn sèlman yo di l mouri men yo pa jwenn kò a non. Kèt bon grenn zanmi m genyen ou pa konn kibò. Monchè mwen m ta byen di w yo di m misye mouri nan zòn anba a la. Prefere ou ta desann pou ta al wè kote l mouri an men mwen m pa ka di w egzakteman ki kote l ye. Papa Bondye ebyen m lage w wi m pral wè kòman. Pa gen pwoblèm n ap pale. Ebyen ok baz. Nouvèl sa wi. Hey! Nòlky, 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 se pa ou Nòlky mouri a? Depi avan yè, m p ap ba w manti, depi nan wout la m te tou mouri, kounye a, ou konn se ou zanmi m, ou te di m te mete m sou pou jis pou te ka mouri, mouri an, pa menm kò a yo pa jwenn, li pa kò a yo. Nòlky m pa kwè, m pa kwè se ou Nòlky m pa kwè. Se vre si w te konnen se kote m mouri anba la. Se la anba ou jwenn kò a. Anba ki bò Nòlky? Anba la, ou mache pi pi ba la ou jwenn kò a anba. Mezanmi gade Nòlky. Nòlky. Nòlky wi. Nòlky zanmi m. Zanmi m nan ale vre mezanmi. Gade m pa di Nòlki yon sèl zanmi m nan m genyen an Nòlki. Nòlki! Nòlki! Zanmi m nan m genyen an Nòlki. Mezanmi, ban m al gade kote m te wè Nòlki a. Èske se pa nan rèv mwen ye? M te wè moun tout bon vre. E pa Ruth pa tap fè manti, m wè Nòlki ap pale avèm la, men m pa wèl ankò, kisa m pral fè? M pèdi zanmi m nan, m pa gen lòt zanmi ankò. Oh oh, m pèdi Nòlki tout bon.